Sa ki la? Bon, m di w pou mennen m sòti pou nou. Ah, ou toujou bezwen sòti. Eh, enben, nou pral sòti, nou pral fè yon ti mache nan zòn nan, sou lari a deyò. Non, cheri, mennen m kote pou achte bagay pou mwen. Pou m achte bagay pou ou? Enben, cheri, jodi la, ou gen kòb? Bon, m pa nan komès kote m jwenn kòb la. Enben, jodi la, m panse ou te gen kòb. Enben, demen si Dye vle n ap sòti. Ey, ey, kòman nou ye la? Kòman nou ye la? Ey, sa w fè m la? Sa w fè m la? E pa w frekan w ye? Ou rekonèt mwen? Si m rekonèt ou, m gen 3 jou m ap koze avè w, w pa janm reponn mwen. E ba e frekan w ye? Talè, talè. Cheri, pa okipe. E bouch ou tande Jowobè w ap pale a la. Sa w fè m la? M gen 3 jou m ap koze avè w, w pa janm reponn mwen bagay. Ey, ou pa wè ou k sanble Janwobè, ou k mawozo. Woy, gade, woy, gade, woy. Gad zèl tenten k nan pye w, ou bezwen ranse a mari m. Ey, gade, kòm jodi a premye, ou byen fouye l pou konnen sa w ap mache fè sèlman ou menm. Ou byen fouye l. Ey, bagay bon m di w, m pa de bagay serye. Sa w fè m la menm? M dòmi, ou fè m sal kò m. Yo, wè baz, w a degaje w tande m, wè baz. Mwen se kou pès la nan mouda l, w a degaje w. Nan male, m p ap pran l non, m ka pran l nan dòmi, men depi nan dòmi m p ap pran l. W a degaje w tande mawozo. Sa kaka mesye. Vakabon kounya. Wa jwenn pa w pi devan. Cheri. Cheri, sa w gen la? Rete avè bagay w a tande.